Epi baw! Nou konn bagay la, e gade Addiction Media. W ap jwenn li sou tout rezo sosyo, Facebook, YouTube. Gade, se www.addictionmedia.com. Epi gade nouvèl sou tout monn, sa w tande a, spò, atis, sipèsta, blagè, Ayiti, se la ou jwenn li. Swiv li, epi bon nouvèl, move nouvèl tou, men bon nouvèl ap tonbe. Addiction, one love baby. Epi sa w di a, gade, ou wè misye, misye ap sipòte biznis, sa m ta rele HMI la. Sa vle di ke l se sinema, ke l se videyo, ke l se mizik, ke l se sipèsta. Donk nou menm n ap konn tou sa sipèsta nou yo ap fè nan Addiction Media. One love guys. Bow! Ban m ba nou ti poul. Si nou tande Klass pandan 10 dènye ane sa yo, n ap konnen Klass gen plizyè albòm, right? E ak albòm Klass yo, gen plizyè mizik, se si ke nou renmen sou yo. Y a pas à sortir de là. Donc, le travail que vous devez sentir effectué par le maestro Richie à travers le texte de la chanson, c'est un travail de dissertation. Sa vle di, fò konnen ke ou bezwen soti nan sijè poze, sijè devlope, sijè konkli. Donk, kisa Richie fè? Richie fè yon sòt de melting pot. M pa bezwen fè n tande mizik la ankò, but m ap tou eksplike nou. Richie fè yon sòt de melting pot. Misye soti nan premye albòm, premye mizik Klass te reyalize, pou misye desann nan dènye mizik ke Klass te reyalize. Travay misye fè an, se yon travay ki, pou mwen menm, minusye. Gon minisi nan travay misye fè an. Neyanmwen ke ou bezwen konprann ke misye soti nan premye tèks lan pou l rive nan dènye tèks Klass lan, pase pa tout mizik, tit mizik ki anndan albòm Klass yo, pou misye fè de fraz, pou l downgrade, pou l chite, e pou li pase nan dezyèm verse, kounye a la ki pral bay reyalite Klass la, anbyans, kisa nou bezwen konprann, kisa nou bezwen aprann, kisa nou bezwen apresye de mizik. So, m panse ke travay sa se yon travay ki mande tèt frèt. Sa vle di, de mo ke w ap plase, ou pa ka plase yo nenpòt jan pou yo pa manke koyerans. Sa enpòtan anpil. Paske sa ka rive ke w ap mete mo ansanm. Ou mete tout mo ansanm epi yo pa gen ankenn sans. Donk, fòk mo w ap mete yo pa rapò a tit mizik ki egziste yo. Deja, fòk tout mo yo konkòde pou yo bay yon fraz sanse. Donk, malerezman, gen yon ekip nèg ki pran plezi. Se domaj, men, kòmsi. Nèg yo, lè nèg yo pa gen enterè yo nan yon bagay, nèg yo lage. Mwen, m toujou di sa, m di nèg yo sa. Pa mande m achte kredi, si w ap fè pwomosyon, peye m. M p ap bay ankenn nèg pran woulib sou ankenn anyen. Tout sa ki enterè pa m, se li menm mwen kanpe bò kote l. Donk, m konprann nèg yo, si nèg yo pa gen enterè nan yon bagay, yo p ap gen enterè pale de li. Alò, se travay sa ke Maestro Richie fè pou 10 an Klass la. Donk, èske nèg yo te ka lage yon albòm? Mwen panse wi ke nèg yo te ka lage yon albòm. Men le choix de ne pas pouvoir quand même gratifier le grand public d'un album, se yon chwa mezire. E nèg yo chwazi. Nèg yo deside. Yo te ka sòti yon albòm. Men yo deside ke yo p ap sòti albòm. Politik nèg yo. M pa konn kisa l ye. M pa vin defann Klass, ni m pa vin antre nan sa. Men m bezwen konnen ke, m bezwen konnen ke si Klass te vle lage yon albòm, Klass ap lage yon albòm. Si Klass te panse ke li nan nesesite albòm pou moman an, li te ka lage yon albòm. Èske yon albòm te ka enpòtan anpil tou pou make 10 an Klass lan? Wi, mwen panse tou ke yon albòm ta ka enpòtan tou pou Klass. But, Kounye a la, ann nou ale nan aspè de travay ke on nèg pran li chita pou l reyalize yon tèks, pou l fè yon mizik. M tande wi, m tande de ti plenyen nan lari a wi ke nèg yo tande mizik sa deja. Sa vle di, ce que l'on peut appeler dans le terme, dans le jargon de la radio, bouillon réchauffé. M tande tou ke nèg yo di yo tande sa deja. But je voudrais souligner quelque chose pour eux. Bon, pas pour eux seulement, pou tout moun k ap gade la, pou tout moun k ap tande. Nou gen yon bagay ke nou te genyen lontan ke nou t ap pèdi. Nou t ap pèdi l. M pratikman ta ka di ke li en voie de disparition. Pou nou menm k ap tande mizik lontan, lè nou tande Tabou Combo lontan, nou pa gentan konnen se Tabou Combo? Lè nou tande Tropicana lontan, nou pa di sa se Tropicana? Lè nou tande yon djaz tankou La Seule Différence de Magnum Band avec la voix de Dadou, André Pasquet, est-ce que vous vous êtes pas dit que ça c'est le Magnum? Ainsi de suite. Je pourrais prendre l'exemple de pas mal d'autres bands, de mini jazz, d'orchestre, pour illustrer que tout jazz dans le temps, il y avait ce que l'on peut appeler une sorte d'identité. Donk, sa nèg yo ap rele bouyon rechofe an, se sa m te kab rele yon atribisyon didantite pa rapò avèk djaz lan, ki fè ke ou gen enpresyon ke djaz lan sonnen menm jan. E se paske ou konnen son Tabou Combo deja, ki fè ke lè w tande Tabou Combo, ou di sa se Tabou Combo. M pa konn si nou wè kote m prale a non. Se paske ou tande Tabou Combo deja ki fè the next ke w ap tande yon mizik Tabou Combo ou di sa se yon mizik Tabou Combo. Si ou pa t konn tande mizik Tabou Combo, y a pas à sortir de là, ou si Tabou Combo n'avait pas une identité, il n'aurait aucune raison de croire que Tabou Combo ap jwe epi ou di sa se Tabou Combo. Paske ou pa t ap konnen. Mwen rele Le Duc. Nenpòt kote m pase, sa se idantite m. M p ap janm chanje l. Amwen ke Leta ta mande m pou m fè sa. Leta bò isit se otorite. Bon, si yo mande m chanje non m, m p ap gen lechwa. Men pou kisa? Si yo mande m chanje non m, gon rezon. Si pou m chanje non m, gen yon nesesite. Donk si la formule qui résulte les 10 ans de succès de Klass était une formule réussie, pourquoi la changer? Si fòmil pou lè w leve le maten, ou pa bezwen al nan pontche, kòb ap fèt vin sou account ou pandan w ap fè spò, pandan w ap manje, pandan w ap bwè dlo, pandan w ap anime. Fòmil sa a mache pou ou si se pa vòlè w vòlè. E menm lè e ta vòlè w vòlè, se fòmil sa ki bon pou fè w gen lajan, pou fè w reyisi. Men sa se la formule qui marche. Donc, on revient à ce dicton disant, on ne change pas une équipe qui gagne. Donk poukisa ou ta ka gen enpresyon ke Klass monotone? C'est quoi déjà la monotonie? C'est quoi déjà la monotonie pour vous? Parce que vous avez déjà entendu quelque chose? Alors là encore, je reviens sur quelque chose. Rien de nouveau sous le soleil. Poukisa nou pa ale pito nan lojik ke nou apresye l, nou kritike l, men nou fè kritik lan objektiv. Mizik la gen anpil kritik ke l te kapab gen. E m ba n garanti ke mwen menm antanke animatè, gen yon nivo pou mwen. Sa se sajès mwen. Gen yon nivo mwen menm mwen panse ke m pa genyen, paske m pa t al lekòl mizik. Si m ta ka konn mizik, tout sa m konnen yo, m konnen yo sur le tas. Donk, je me suis fait quand même un autodidacte apprenant un tout petit peu de la musique. Mais je ne suis pas un critique au point pou m ta kritike mizik. Donk, la kounye a m te ka bay de nèg sa. Gen plizyè nèg m te ka bay sa. M te ka bay People, m te ka bay J-Seal, m te ka bay Basly, m te ka bay on nèg tankou Evens Jean, nèg sa yo ki nan mizik, ki gen anpil tan ap tande mizik, aprann mizik, nèg yo pale mizik, nèg yo kotwaye avèk mizisyen. Menm la tou gen de aspè tou ke menm Pipo, menm BS, menm nèg sa yo ki konn mizik tou, gen de moun, gen de bagay yo pral vin avè yo, gen de agiman, moun ki nan mizik la efektivman ap demantle l. Donk ann nou wè nou menm ki pa nan mizik. Nou jis animatè, pa vre? Èske nou ka kanpe di yon mizik pa bon? D'autant plus que vous le savez très bien que on œuvre d'art pa ka pa bon. Kounye a la se pou mande si nèg la mete on trè nan yon tablo blan, kisa sa vle di? Kounye a la, se de l'abstrait, paske nèg la pral ba w eksplikasyon pa l. Pandansetan, ou kapab wè se yon nonsense. Pandansetan, il peut y avoir un connaisseur qui arrive devant ce tableau et qui se dit, ben là, non, je vais donner beaucoup d'argent pour ce tableau, parce que c'est un chef-d'œuvre. Donk, sa w pran, sa w panse ki pa bon an, pa fòseman pa bon, paske ou ka pa gen nivo de konpreyansyon. Donk, mwen, m pa kritike mizik moun. M gen dwa gen feeling mwen, m gen dwa, pou mwen menm, m gen dwa bay opinyon pa m, m panse sa te ka dis, sa te ka dat, men m pa pral kritike mizik nèg sou pwofondè pa rapò avèk konesans ke m ta sipoze genyen antanke mizisyen. Konnen sou ki gam, sou ki nivo, pa rapò a ki nòt ke yo itilize pou yo fè yon mizik. Bon, si m pa konn tout sa yo epi m pral kritike mizik epi nèg la demantle m, kiyès k ap wont? Mwen menm? Donc, il va falloir quand même que vous arrêtez de faire cela. Parce que si vous n'y connaissez rien en musique, vous ne pouvez pas vous permettre de critiquer la musique de quelqu'un. D'autant plus que mizik pa janm pa bon. Si kouri pa gen bouke. Yo pa t ap janm kenbe vòlè. It's been 10 years since the birth of this band that only destiny could have put together. On Saturday, April 23rd, Babas Production presents Klass 10th Year Anniversary, a dinner and champagne event. Ale pou fè sikre. The band that changed the HMI forever is celebrating 10 years at the Hyatt Regency downtown Miami. Event starts at 9 p.m. till 3 a.m. with red carpet beginning at 8 p.m. Saturday, April 23rd at the Hyatt Regency Hotel, downtown Miami. Tickets are $100 per person. VIP $250 with dinner and champagne included. Sponsored by law firm of Joel Antoine, Kola Shukun, GotPrep.com, Rapidité Bay. Epi m klike. For info and VIP reservations, call 786-306-6449 or 305-680-6439. Ap tann tout moun, paya man. Ok. Depi se devan ou ye, ou kondane pou kreye. Woy, konpa. Sa ki dèyè yo kondane pou kopye. Depi se devan ou ye, ou kondane pou kreye. Woy, konpa. Sa ki dèyè yo kondane pou kopye. Woy, konpa. Sa ki dèyè yo kondane pou kopye. Woy, konpa. Sa ki dèyè yo kondane pou kopye. Woy, konpa. Sa ki dèyè yo kondane pou kopye. Pa bliye, Addiction Media, se web media.